But m pa wè poukisa l ap tout bagay sa yo, rezo sosyo men, media post, pil bagay, yo. E ou konn sa k fè m ap ouvri bouch mwen avè w la? Fè kaka live ou an pa site non m. Ou tande sa m di w? Rann mwen sèvis sa. Sèl sa k ap fè m ouvri bouch mwen avè w la. So, Widiana fè bozo? Pa nonmen non m non. Dayè ou gentan fè m konnen pou sa m fè an, ba w telefòn ou pou ban m kay mwen. Pa site non m nan live. Fò poze w wi. Ou konn sa k fè m kite telefòn mwen nan men w? Paske m kenbe pa w la. Fò poze w wi. Fè live ou pa nonmen non m. Tanpri silvouplè pa deranje m plis pase tout sa w sot di m yo. Aprè madanm ou ap fè jalouzi kou on moun rele w nan telefòn, l ap pale w de Widiana 34 minit non a. Yo, de ou l t ap pale m menm. De ou, de a, de relasyon m li t ap pale m. Tanpri. Woy. Pa site non. Ou pa deranje m plis ke sa w fè. Sa w di m. Antouka, antouka, Ou pa deranje m plis ke sa w di m yo. Dayè fanm ou an gen plis enpòtans ke mwen, pa deranje m plis. M vle fè n konprann ke mwen menm, m pa gen anyen m t ap di a demwazèl lan ki wrong. E se yon moun ki trè respektyez, li respekte tèt li. So, li respekte tèt li. Silvouplè. Fòk yon moun ta egare pou l ta kwè nan sa w di. Anpil. On moun rele w, Yo, on moun rele w. Widiana, ti dam nan respekte tèt li anpil. On moun rele w, pou l ap pale w de Widiana 34 minit nan apèl videyo. Epi se pa yon sèl fwa, se plizyè apèl antran, plizyè apèl sòtan. Epi malgre m ap fè jalouzi pou nèg mwen, ou kanpe pou desann valè m devan fi an. Fi an di w chawony, li voye voice sou telefòn mwen, l ap di w e chawony ou an k konn ap plede rele telefòn mwen. Ou fè m konnen wi l gen dwa pou l di w chawony. Pandansetan mwen menm lè m di w fwap anndan kay la w sòti pou w manje m tankou dyab. Ou fè m konnen m te pou wi ou gen voice sou telefòn ou. Ou di m wi, li gen dwa pou l di w chawony, li ka di w chawony. Men mwen menm, menm si m di w fout, ou dedouble sou mwen. Ou fè m konnen demwazèl lan ka di w chawony. Antouka, se sa m te vle di. Ok, ou pa te di w pe. Yè m pe pa site non. Si w pa vle m pale. Ok, m p ap site non. Of course, se pa Ok, m p ap site non. Yes. Yeah. E yeah, so, timoun, m kapab di n sa, mwen menm, si m te koupab, m pa t ap fè live, sa se klè. Mwen menm se sèl nèg kòmsi m respekte tèt mwen nan yon sans. E tou, nou toujou ansanm, nou toujou a de, nou pa janm separe. On jou. On jou. Nou pa janm separe on jou. Èske n ka konprann sa? Nou toujou a de, nou toujou ansanm, nou pa janm separe. Mezanmi. Konprann? Nou pa janm separe on jou, nou toujou a de. E demwazèl la m ap di n sa ankò l respekte tèt li anpil, anpil, anpil. Anpil, anpil. So mwen menm m panse, mwen menm m ka pale avèk nenpòt fi mwen vle kòmsi nan yon sans. But se depi e pa kòmsi ki pa gen rapò avèk relasyon, bagay, okenn relasyon kòmsi seksyèl, m ka pale a nenpòt moun. Sa pa pwoblèm. Ou pa al nan telefòn mwen ou pa wè ke m gen yon relasyon avèk moun nan, ou pa wè m gen yon relasyon kòmsi m ap pale, m ap ekri avè l, m ap di l, m ap di l bebe, m ap di cheri m renmen w, m ap di cheri nou ansanm oubyen n ansanm, m pa, m pa, yow! Sa just funny, sa just funny. Sa just funny, seryezman. Antouka, se sa m te pase di nou, mwen menm, m pa gen plis pawòl m ap di, paske al di plis pawòl la, se pou, se pou, se pou, se pou, bon anyway, li di m pa site non l, m pa konn kijan pou m rele l, si m ta di l dam sa la, l ap fache, m di l, m di l manzè l ap fache, tout jan m rele l la, l ap fache, so, anyway. Yes. Li dwe gen konprann. Yeah. Konprann? Li dwe gen konprann. Paske nan lavi, nan lavi kòmsi swa avèk yon moun, swa viv ak yon moun, fòk.